Nan ti koze Diva Merizier a, mwen menm, m vle fon ti pale. M wè anpil nan nou menm ap pot kritik Diva Merizier. Mwen, kritik pa m nan, m ap pote l jodi a. Ban m di nou yon bagay, kankou nou menm Ayisyen, kòman nou fè ipokrit konsa? M wè gen anpil fanm anba videyo Diva, swadizan k ap lapide Diva, k ap joure Diva. Kòman nou fè ipokrit konsa? Ban m di nou yon bagay, sa vle di, si Merizier te yon bon gason, se Diva t ap jwenn li. Mwen menm m son fan Merizier. Yes, m renmen Merizier. Defwa, pawòl Merizier yo gen fòs, yo gen nanm, mwen renmen tande l. Men kite m di w, m p ap kite fan fè m pa wè verite a. Si Merizier te bezwen Diva, l te renmen Diva, l t ap anfèmen kay met Diva. Kote l ye, se la Diva t ap ye. Ou fin granmoun zodon fin di, kounya w pran on fanm, li on bò, ou on bò, n ap fè ti lago kache. Sa se bagay timoun. Ok. E nou salye w paske ou di w se yon fan Merizier. E pa paske w se fan mwen pou m pa mete w kote m dwe mete w la. Ou konprann sa m di w la? Ban m retire w nan figi m nan la, ban m mete w sou kote kounye a. M apresye sa paske w se yon fan mwen, ok? Ou toujou rete fan mwen. Mwen menm tou, m toujou renmen w. Jan m renmen w nan. Men maten an m vle ba w yon ti love anplis ke jan w renmen m nan ou menm. E lè w pa konnen sa w ap di, Se vre fò w bat bouch ou, fò w pale, se dosye entènèt li, pa gen moun ki enpeche w pale. Men lè w pa konn sa w ap di nan dosye, olye pou w pale ouvè bounda w. Fè bounda w pale pito, ouvè, depi w ouvè fant bounda w epi fant bounda w ap tonbe pale plòp, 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 epi bounda w ap pale pou ou. Paske sa ta sanble ke w pa reflechi a tèt ou, genlè zye w wè e w pa konprann sa k ap pase a, epi ou menm ou tonbe pale. M panse ke bounda w ka panse pi byen, epi fant bounda w ka pale pi byen pase w. Pap, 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 sa vle di, w ap pale yon pakèt kaka, bagay ou pa menm konnen. Ou wè granmoun sa k kanpe devan w lan, zo figi l fin di a, m pa bezwen ti kaka kankou w pou m met nan kay. Okenn chawony santi kankou ou menm menm pèsonèlman pou m ta mete w nan kay. Poukisa? Paske m fin granmoun, zo figi m fin di. M ta pran kaka kankou w, mete nan kay, pou m pral fè tansyon, pou m pral fè sik, m pito pa bon, m pito mouri san fanm. Sa vle di, lè yon fanm pa merite pou yo mete l nan kay, ou pa merite pou yo mete w nan kay. Depi w wè fanm nan pa nan kay, li pa merite met nan kay. Se pa tout fanm ki merite lonè, se pa tout fanm ki pou yo merite tèt syèl. Espesyalman ou menm yon kaka kankou w, ou pa konn reflechi. W ap gade ou pa wè. Fant bounda w, m panse ka panse pi byen pase w. E fant langyèt ou ka pale pi byen pase w. Kite fant krèk ou pale, omwen tout moun a tande sa w ap di. Ou gon foli pale w moute la, pa gen moun ki tande sa w di. On bagay ap pase sou entènèt, tout moun wè jan l ap pase, epi w gon foli sou moun. Wi ou se fan mwen, men yo si pou m ba w love la map ba w love la anplis. M pa gen kenn pwoblèm a sa. Lè w ap pale de Merizier fin granmoun zo figi l fin di. Èske w wè Merizier ap mache dèyè jèn ti fanm? Lè w wè e lè nèg a granmoun, epi l gon granmoun devègonde ki sou moun, epi ki l anraje dèyè fanm. Ou janm wè nèg sa dèyè fanm? Ou pa wè m toujou chita nan ti kwen m? M kwè se nou menm ki cho nan mouda m. Sa nou genyen? Nou tout gen foli chanpyon. Nou, m pa konn sa nou bezwen. Sa n ap chache? Touye nou bezwen touye m? Eske m bezwen fanm? Lè w di yon nèg zo figi l fin di, se lè nèg la wè l ap chache dèyè fanm. Di yon moun konbyen fwa w wè chanpyon sa cho dèyè fanm. Chanpyon sa, nèg ki kanpe devan w nan, granmoun zo figi fin di a. Konbyen fwa m dèyè fanm? Kankou mwen menm m ta bezwen yon fanm kankou ou menm ki kanpe la. Pa menm konn reflechi. Zo figi w, w ap pale de moun ki fin granmoun, bon ou menm ou poko granmoun zo machwè w soti. Si se bon filtè w met nan figi w la, pa gen moun k ap wè w. Epi wap pale nan bagay ke ou pa menm konnen. Kankou, te kòmsi se zye w kap gade a, kòmsi zye k nan tèt ou a pa wè menm jan a tout moun. Enben, gren fant langyèt ou, m panse, m panse krèk ou gen je. Mete je krèk ou deyò, omwen je krèk ou a pale, epi ya wè sa kap pase a. Ta sanble ou menm ou gon je nan tèt ou, ou pa wè menm jan a tout moun. Wap pale wi si Merize te bezwen, si Merize te bezwen kisa? Kòmsi, pran fanm met nan kay la, se yon boujou maten w leve ou pran fanm met nan kay? Kot koze sa soti? Nan ki liv sa ekri? Se annik bap ou annik boup ou annik fon metel nan kay? Epi sak pase Carel jodia? Epi li pase Merizier demen si Dye vle? Epi jodia la nou pral griyen dan sou Merizier? Epi nap mache fè deba nan tout peyi a? M te wè sa pou li, nèg sa son soli sou moun, tout jounen son chanpyon, m te gentan wè sa pou li. E sa nou te bezwen? Monchè banm di w byen antanke fan mwen. M te vle ba w ti love wi. But love m te vle ba ou a, m fè yon rezèv pou ou. Ou konn poukisa m fè rezèv la? Paske nan kòmansman videyo ou di w son fan Merizier. Sa fè m fè yon rezèv pou ou. Men apre jodi a lè w ap antre nan yon pawòl, si w pa ka pale, kite fant langyèt ou pale pou ou. M gen enpresyon ke fant koko w ka pi byen pale pase w. E fant bounda w ka pi byen reflechi pase w. E je langyèt ou ka wè pi byen pase w ke je nan tèt ou. Sa vle di, aranje w, pa gen moun ki di w pa pale sou rezo a. Lè yon bagay pase se nòmal pou tout moun pale. Men aranje w konn sa w ap di. M pa bezwen fo love nan men moun. Afè bagay m tande w ap vin di ou son fan Merizier a, pran fan nan foure l nan fant langyèt ou. Sa vle di si w son moun ki abòne a Merizier ou mèt tou dezabone depi kounye a. Ou konprann sa m vle di w la? Sa vle di kenbe abone w la nan fant koko w, paske mwen menm m pa gen foli fanm. Jodi gran timoun jodi granmoun demen. Sa vle di granmoun ou wè k kanpe la, ou menm ki jèn jodi a, zo figi w gentan fin di a, fant tou koko w gentan ouvè men lajè peyi a, epi w ap rele moun granmoun. Ou gen dwa jèn nan figi epi fant koko w, nenpòt 4 batiman, e pa nenpòt batiman non, Titanik ka antre nan koko w. Epi men kounya la w ap ranse nan figi moun, ap radote. Ok, pa gen okenn moun ki gen pwoblèm avè w. Lè w ap fè deba w, lè w ap fè kòmsi pwennvi w pase. Men aranje w konn sa w ap di. Ok, pa gen okenn moun ki gen pwoblèm avè w. Men aranje w. Si se pou fan ou an m tande w di w renmen Merizier a, si se pou nenpòt bagay ou konnen w ka vin di la sou Merizier, epi w Merizier kanpe ap gade w paske w se fan, pran fan sa, foure l nan tou langyèt ou. Konsa m fonksyone. Ok? Adios hasta la vista. Nos vemos.